telefòn mwen an la. Chèche l m pa wè l. Didine! Kote l ye la? Se fi k renmen dòmi l ap dòmi. Didine! Mezanmi! Ah! Ou te gentan ap dòmi? Men non. Vin. Vin pou nou fè yon ti pale. Mwen menm, fò m fè ti pale avè w. An nou chita. Ou poko konn poukisa m fè w vin chita la, vin fè yon ti pale. M poko konn non, men pa pè di m. Konn sa m ap di w? Bat pou depase manman w. Nan ki sans? Nan maryaj. Ou wè maryaj ou wè la, se yon bon bagay. Men kote li bon an, se konsa li move tou. Ou wè si w pa pare, ou pa marye. Ou tande sa m di w? Men de kisa w ap pale manman? M pa konprann, sa vle di, kisa w vle di m menm? Men kisa m vle di w. Ou wè lè yon moun marye, ou gen mari w, se renmen ki koz ou arive wè pran angajman sa ansanm avèk moun sa. Ou dwe fè tout sa w kapab pou w jere maryaj w pou l pa kraze. Fò w tande mesye a lè l pale, fò w obeyi, e se pou w bay ti manje l bonè, se pou w bay tout ti afeksyon nan fason ke l vle, menm si w t ap lave veso, menm si w te gen pou te soti, depi l di w rete lakay pou nou fè lanmou, se pou w dakò. Ou wè nan maryaj, pa gen w ap wè di ou pran kout manman w, ou pran kout papa w, ou pa nan bagay sa yo. Se pou w viv pi byen pase nou. Se pou w jere mawon w pou lòt fi pa pran y nan men w. Paske gen anpil nan nou, lè nou poko marye, nou ti bebe, nou anj. Men kon nou vin arive nou marye ak gason an, nou vin gen de kòn ki vin soti, nou pa obeyi. Tande sa m di w? Epi toujou gen dyalòg. Pou n ap dyaloge, men sa m renmen, men sa m pa renmen, se pou n toujou gen tèt ansanm. E tou pandan w nan kay la, pa di se nan jèn ou ye. W pa mete gran wòb, gran pantalon, afè dòm ak pantalon an, e m ap pale ak mesye a, pi gen sizo, e si w ta gen, e di w ap dòm ak bout kolan. Bout kolan pa nan sa. Ou sipoze ap fè ti bese, menm si w pa bezwen anyen anba kabann nan, fè ti bese, mete ti bèy pou mesye a, gade tout jan kawo tè a fèt, ou konprann? Pou w ka jere maryaj ou. Bon manman, m te kwè se yon granmoun ou ye, kòman w fè konn tout bagay sa yo oh? A men mwen m t ap pase vi renmen, m pa t gen fwaye tou. Ou santi sa. Sa k pase? Sa w fè la? Bon, ou wè sa m fè a, w ap mande m sa m fè ankò. Pa manyen. Sa k ap bon la? Sa k sè w marye wi? Sa k pase w marye ak sè m? Kòman sa k pase m marye ak sè w la? Se kesyon gou a w ap bo m nan bouch. An si m marye ak sè w wi. Mwen peche si m bo w nan bouch? M pa mennaj ou, se mari sè w m ye, bòfrè w m ye. Bon pral mennaj mwen. Kòman m pral mennaj ou a? Bon mwen menm. Kòman mwen menm? Sa son foli ou son lanmou? M pa ok. Bon fò nou pridan nan lanmou sa. Si yon santiman ou gen konsa ou mèt jere santiman sa. Poukisa m jere santiman? Ou pa gen dwa renmen mari sè w. Kòman m fè pa ka renmen l lan? Kòman w pou renmen m nan? Kot lanmou sa soti? Nan ki liv sa ekri? Epi mwen renmen w wi, m pa bezwen konnen nou pa bezwen a tout diskisyon sa a. Ban m respè jan m ba w respè a. Fò m pa ba w respè toujou? E pa pale ankò? Paske m renmen w lan, se yon respè m pale ankò. Ou fè yon zak ki te al. Non, se sèl m ap pale. Poukisa m wont lan? M vòlè? Ou al fè bagay k ap deranje sosyete a la wi. Kote sa k ap deranje sosyete a? Bon, w ap fè mari sè w vle, ou enfliyanse, se pa mwen, pa mwen. Kanpe lè m pa pale avè w. Ou vle enfliyanse mari sè w nan bagay w ap vin di konsa. Ou pa wont? Sosyete a pral gade w mal wi. Sa se sosyete a. Non, fò m pridan avè w. M pa kwè w vin gate maryaj sè w la la. Non. Epi se ou k ap gate l. Ou pa wè kòman w ap plede pale anpil. Kòman w k ap gate l? Fè. Kèt man. Piko fè m regrèt m te marye a sè w non. Franchman, ou vle fè m regrèt wi. M pa t panse w moun konsa. Sensèman, konsa w ap sa tou. Sa m konn di de ou? Ou pa vin touye mwen nan konsa la. Oh, ou pa janm pa mwen konn se bon chita. Poukisa tout pil bri sa yo? Ti blag nou t ap bay bagay sa la fèt ti ap bay. Ou okipe yo vin plede pale anpil. Yon blag nan bèy jis nan pòt la m tande sa. Se pa vre, m pa kwè tande. Se jis yon konn ap ri bagay sa yo. M tande pil bri yo kounya l ap di. Ki pil bri w tande? Ou pa konnen mesye sa konsa ye, depi yon kote cho. Sè ke nou pa ka fè yon ti blag anndan kay la tou cheri a. Men ki pwoblèm sa gen? Wap chita. Men nou fè twòp bri. Ou konnen, ou konnen, ou konnen. Mwen vin fè romans sou mwen la non tanpri. Oh, fuck mesye, mwen konprann sou tapaj. Li renmen fè blag. Lage sista pou l al fè manje pou dat li sòti la, kounya la poto ap vin kenbe l. Oh, kòman? Sa vle di ou te la ou pat janm fè manje kounya mwen m vini m byen fatige pou m fè manje, mwen m pa konn fatige tou mwen menm. Ou gen dwa pou fè manje wi sista, apa mari w la avè w. Ok map fèy men pou li pa pou. E pa pou mwen, sou mari ale. Antouka cheri m nan chanm nan, lè m soti m pral fè manje. Dakò. M pa fè sa. Sèl si w pa la. Nèg sa pa konn lè moun renmen li paske l avè sè m nan kidonk m pa ka renmen l, epoutan si w pa ka pou mwen w pap pou sè m nan.